Medam, mesye, bonjou, bonswa, men pwen ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay. Ebyen, otorite gouvènmantal yo e polisye ayisyèn yo, ebyen, yo di preyokipasyon prensipal yo se ranfòse inite espesyalize nan peyi a. Apeprè 455 polisye gen pou rejwenn yon seri de inite tankou SWAT, BLV, V, BLTS, TS, CIMO, BRI, BOID e UTAG. UTAG. N ap kontinye avèk tit enfòmasyon yo. Ebyen, se nan semèn nan tou, Premye Minis Garry Conille te vizite Konsèy Elektoral Pwovizwa la nan Petyonvil. Premye Minis Garry Conille te fon yon vizit nan biwo sa, yon fason pou l ankouraje òganizasyon sa, e li te fè li madi 18 jen ki sot pase la. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, ebyen nan peyi Dayiti, ebyen gen yon seri de diskisyon k ap fèt sou zafè prezans fòs miltinasyonal lan k ap sot Kenya a. Ebyen se konsa kèk moun nan otorite ayisyèn yo te vizite Nawobi nan semèn ki sot pase la pou te diskite sou yon seri de modalite sou prezans, nou te ka di, sou prezans militè Kenya yo nan peyi bò lakay. Ebyen, o nivo entènasyonal, nou genyen Putin ki kontinye ap fè vwayaj li. Misye, nou konnen li te vizite ant madi a yè mèkredi a, li te vizite Kore du Nord, nan kapital koreyen an se Pyongyang. Ebyen, an menm tan tou, ebyen, jodi a, misye antame yon seri de lòt vizit, li menm nan Hanoi, ki kapital Vyetnam. Se tit sa yo ak lòt nou pral devlope pou ou nan yon ti bout tan. De chèf, medam, mesye, isi Duguay Dumont pou devlopman enfòmasyon yo. Tankou nou te di ou nan tit yo, ebyen, otorite ayisyèn yo, yo menm, yo sòti pou yo fè de twa ti travay, paske nou oblije di ti travay, paske lè tèlman gen anpil bagay ki dwe fèt nan peyi an ki pa fèt, ebyen, lè yo kòmanse fè yon seri de bagay, nou oblije kanmenm bat bravo, hein. Nou oblije bat bravo paske sa trè enpòtan. N ap gade yon seri de militè, ebyen, peyi Dayiti, ebyen, gouvènman, otorite gouvènmantal yo e polisyè ayisyèn yo, yo di ke preyokipasyon prensipal yo, se ranfòse inite espesyalize yo. Nou tankou nou konnen, genyen apeprè 455 polisye ki fè pati, ki pral rejwenn yon seri de inite tankou SWAT, BLVV, BLTS, CIMO, BRI, BOID, UTAG. Ebyen, chèf polis lan antann notamman pou l ranfòse espesyalman inite BOID lan, paske yo di w inite an trè fèb de nos jours. Li trè fèb de nos jours, tandi ke se yon inite ke yo te redoute anpil nan tan lontan. Alò, lè nou di nan tan lontan, nan kèlke ane de sa, ebyen se yon inite ki t ap fè lapli e le bo tan, sa vle di lè w tande bòy parèt yon kote, se gwo, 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 gwo papa koze. E swivan yon seri de sous ke nou ka fè konfyans, ebyen yo fèt eta de apeprè yon swasantèn ajan ki pral jwenn òganizasyon sa a yo rele BOID lan nan peyi Dayiti. Enben manm inite sa yo, yo aktyèlman enplike nan yon operasyon kont gang Jimmy Cherizier, Barbecue k ap fè lapli e le bo tan nan Dèlma. E nou konnen ke gwoup gang Jimmy Cherizier a, li sanse federe avèk plizyè lòt gwoup. Donk, chèf polis lan ki Frantzler Elbé, pou le moman, paske li ranplase pa yon lòt chèf polis pa enterim, ebyen misye anonse ke nan mikwo laprès ke l ap kontinye pouswiv operasyon sa a ki gen pou objektif pou kraze gwoup Jimmy Cherizier a, ki gang Jimmy Cherizier a. Paske se yo menm gwoup sa a ki te tiye 3 polisye UTAG nan yon gètapenn. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Lòt enfòmasyon, ebyen nou konnen ke nou gon premye minis. Premye minis la, non li se Garry Conille. Si n ap raple, Garry Conille te sou gouvènman Martelly a, gouvènman tèt kale a. Ebyen misye, nan semèn nan, swa mardi, misye te fè yon vizit nan Petyonvil kote l te al vizite CEP a. Wè, misye te al vizite CEP a, e nan biwo a menm, biwo konsèy elektoral lan nan Petyonvil. E misye te di ke vizit sa a se pou yo ranfòse e pou rankontre sa yo rele pèsonèl teknik lan nan peyi a. Objektif vizit lan se pou moutre klèman ke gouvènman lan angaje pou gen enfòmasyon sou sitiyasyon enstitisyon sa a e an menm tan tou pou soutni enstitisyon an e teknisyen administrasyon elektoral la nan preparasyon y ap fè pou mete sou plas yon dispozitif nesesè tout o debi pwosesis elektoral la, se sa Premye Minis Garry Conille te presize nan mikwo laprès. Lòt enfòmasyon, lòt enfòmasyon, ebyen se Kenya. Òganizasyon milti fòs miltinasyonal la, ebyen ki dwe pa lontan, ki dwe pa lontan, paske y ap pale de sa kèk tan, ki dwe vini nan peyi Dayiti pou ede polis nasyonal lan, pou ede militè yo tou, paske y ap, m wè militè yo, yo kòmanse ap fè ti travay avèk yo, ebyen konbat sitiyasyon gang ki genyen nan peyi a, lè Jimmy Cherizier, lè 400 Mawozo, etc. So, te gon delegasyon polis nasyonal Dayiti, ebyen ki avèk an tèt li, enspektè jeneral Joachim Prophète, e responsab inite SWAT lan, Merçant Robinson, ebyen, yo te fè yon chita tande madi ki sot pase la avèk enspektè jeneral polis kenyen nan, ki rele Japheth Koum. Ebyen, kote yo te fè li, yo te ale dirèkteman nan NPS ki Police de Service National nan Nairobi. Nou konnen ke Nairobi se kapital peyi Kenya. Ebyen, objektif sa, se pou yo te diskite sou deplwaman potansyèl ki gen pou fèt pa misyon sa a, ki gen pou apiye kesyon sekirite a nan peyi Dayiti. Se yon misyon sekirite ki sòti, ankò yon fwa, nan Kenya pou ede sa yo ka rele mentni lòd e lite kont kriminalite ki ap fè lapli e le bo tan nan peyi bò lakay depi kèlke zane. E 2 pati sa yo, yo te eksprime yo sou volonte yo genyen pou yo ranfòse yon koperasyon an matyè de sa k rele sekirite pou fè fas o defi, a defi ke reprezante gang kriminèl yo nan kapital Ayiti ke nou konnen yo okipe peyi kapital la, Pòtoprens, zòn metwopolitèn nan, a 80 pousan nan enfòmasyon m te ba nou yè, e nou konnen gang sa yo kontwole 80 pousan Pòtoprens. Sa vle di, si yo kontwole 80 pousan Pòtoprens, kiyès k ap dirije la? Paske yon bagay a 80 pousan, paske menm si w ap pran nan zafè etid, ou fè 80 pousan, that's mean you are good. Si w fè 80 pousan nan domèn, sitou nan domèn sa yo rele etid gradye, graduate studies, ebyen, sa vle di ou bon. Donk, 80 pousan, sa vle di nèg yo gen kontwòl tout Pòtoprens lan prèske, a sèlman 20 pousan ki nan men otorite gouvènman peyi an. Donk, se konsa sa ye, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo. E lòt enfòmasyon ke nou genyen, ebyen, se yon demann ki fèt sou chèf gang 400 Mawozo an. E yo fè demann lan pou kenbe misye a pèpetwite nan prizon, pou yo pa janm lage enègimèn konsa. Ok, se pwokirè federal yo ki fè demann anprizonman sa a pèpetwite. A pèpetwite, sa vle di an pèmanans kont Germine Joly alyas Yonyon. E nèg 400 mawozo sa yo, ebyen se yon nèg ki koze anpil dega nan peyi Dayiti. Se misye se ansyen chèf gang trè notwa nan peyi bò lakay ke yo akize de kontrebann zam, yon seri de zam a gran kalib, yon seri de zam trè pwisan, tan ke nèg sa yo itilize lè y ap fè kidnaping yo e lè y ap tiye moun, lè y ap tiye moun nan peyi bò lakay, se malere. E yo te pase nan Florida pou y ale Ayiti avèk zam sa yo. Swivan gouvènman ameriken an, zam sa yo, e yo te rive, alò, 400 mawozo yo te rive gen zam sa yo gras a yon seri de lajan, sa yo rele ranson an, ke yo, Leta ameriken te ba yo pou libere 3 sitwayen ameriken ke yo te pran an otaj an Ayiti. Germine Joly plede koupab ane sa a devan yon tribinal federal ameriken a yon seri de akizasyon kont kontrebann dam a fe swit a enkilpasyon li pa yon gran jiri pou vyolasyon lwa amerikèn nan sur les exportations et le blanchiment d'argent. E li gen tou 3 konplis ki rezidan nan Florida, yo te enkilpe moun sa yo tou. E yo ka di ke otorite gouvènmantal ayisyèn yo pa janm reyaji vrèman swit o masak de plis de 10 moun e nan komin Taba 9 wikenn ki pase an la. Les sources locales font état de plus de 15 blessés graves et une vingtaine de maisons incendiées. Vwala, e nou panse ke se la n ap met yon bout ak nouvèl nasyonal yo, sa vle di ke nouvèl peyi Dayiti yo. N ap retounen nan kèlke minit pou n ba w de twa enfòmasyon ki te pase o nivo entènasyonal, lè m di entènasyonal la, nan Amerik lan e nan pati azyatik lan e lemonn antye. Men nou pa ba w anpil, anpil, anpil enfòmasyon, men n ap ba w de twa esansyèl sou sa k te fè aktyalite nan. Le Monde. Nan kèlke minit, n ap tounen pou enfòmasyon entènasyonal yo. Fòk nou di w ke jodi an nou pap nou pap genyen nouvèl spò. Wè, nou pap genyen nouvèl spò, men n ap asire nou pwochèn fwa nou ba w spò lan, paske spò lan trè enpòtan. Nou, sitou Ayisyen renmen ti spò li. E nou konnen, nou konnen ke se spò ki genyen tout kote kounye a la nan peryòd la. Donk, n ap pote spò a pou ou demen si Dye vle, men jodi an la, nou pap ba w nouvèl spò. Vwala, nou retounen e lòt enfòmasyon ke nou gen pou ou nan nivo entènasyonal, ebyen se nan eta Louisiana ki yon eta nan peyi Etazini, nan peyi bò lakay. Ebyen, se nan semèn sa la, pa lontan de sa, e yo fèt, nouvèl lan fèt sòti, alò m pwofite ba ou l, paske jodi a 20 jen, ebyen nan Louisiana yo enpoze lafichaj de sa yo rele 10 kòmandman. Nou konnen ke nan peyi bò isit, E gen kèk ane de sa, yo te entèdi pibliye bagay, yon seri de bagay ki gen pou wè ak Labib, yon fason pou yo kenbe sa k rele separasyon ant relijyon epi avèk bagay sekilè. Donk, yon fason pou balanse sèt kesyon de demokrasi nan peyi bò isit. Ebyen, Louisiana li menm, li deside ke tout lekòl, mande pou tout lekòl afiche yon postè de sa k rele 10 kòmandman an, wè, yon postè de 10 kòmandman an nan Louisiana. E yo ka konsidere sa s on premyè li ye, paske sa fè yon relans, sa relanse sa k rele deba ki genyen ant separasyon de Leta avèk zafè relijyon. Gouvènman repibliken an nan Louisiana, Jeff Landry, li pwomilge yon pwopozisyon lwa, alò, s on pwopozisyon lwa ki mande afichaj 10 kòmandman an nan eta Louisiana, nan tout lekòl piblik yo, pa lekòl prive. Wè, se nan tout lekòl piblik yo, soti nan matènèl rive jiska inivèsite, depi lekòl sa a, se yon lekòl ki finanse pa Eta Louisiana. E sesi a pati de ane pwochèn. Previzyon sa a, pwopozisyon sa a, dwe kòmanse ane pwochèn. Alò, si pa gen, ap toujou gen kontestasyon. Donk, sa dwe fèt ane pwochèn. Ka si l'on veut respecter, si yo ta vle respekte leta de dwa nan peyi an, il faut, fò yo kòmanse pati a pati de la lwa orijinèl. Alò, yo di w se la lwa orijinèl, la lwa mozayik lan, la lwa Moyiz nan Labib lan, se sa, seremoni siyati sa te fèt nan eta de Louisiana. Ebyen, il fò nou di tou ke genyen menm bagay sa, afè sa, yo pote l devan lajistis. Yo di ke la lwa prevwa ke 10 kòmandman an swa afiche sur des posters ou nan yon kad sifizaman laj e avèk yon polis adapte pou èt lizib, yon fason pou moun ka tou wè l. Tout elèv yo sipoze wè lalwa sa, paske se lalwa orijinal. Grande Organisation Américaine de Défense Liberté, ACLU an, ebyen, osito yo menm, rapid rapid, yo endike ke sa pral pòte, yo pral pòte zafè sa devan lajistis, paske lalwa vyole separasyon legliz avèk leta, e klèman s on bagay ki antikonstitisyonèl, e ke yo di nan kominike yo fè soti. E n ap kontinye, n ap tounen nan yon segonn, yon fraksyon de segonn, pou kontinye avèk lòt enfòmasyon entènasyonal yo. Lòt enfòmasyon nou genyen, ebyen, se kesyon Vladimir Putin nan. Vladimir Putin ap fè sa yo rele PR, Public Relation. Misye ap fè PR nan le mond kounye a la, paske nou konnen ant mardi a mèkredi, ebyen, Vladimir Putin te nan Kore di Nò, Kore di Nò, nan Pyongyang, ki kapital Kore di Nò, kote ke li te di ke se yon vizit eksepsyonèl, yon fason pou kreye yon sòt de patenarya avèk gouvènman, yon seri de patizan l yo, moun ki an favè l yo, tankou Nòt Kore di Nò, e nou konnen Iran an favè Larisi, gen anpil peyi afriken ki an favè Larisi, genyen Vyetnam ki an favè Larisi, paske yon seri de gwo zam Vyetnam genyen, ebyen se Larisi jiska prezan k ap founi yo, malgre ke yo gen bòn relasyon avèk Etazini. Men tankou nou konnen, tankou nou konnen depi ti tonton Vladimir lan, oubyen lòt mesye yo, prezidan Kore di Nò lan tou, moun ki pa an favè Etazini yo, depi nèg sa yo kòmanse ap fè yon seri de demach, ebyen ou toujou konnen, tande sa yo rele Oksidan an, sitou Lèzetazini, toujou ap pale de sa. Yo pa dakò. Ou konprann? Yo pa dakò. Men, èske pou mwen menm, alò, nan opinyon mwen, e si n ap pèmèt mwen fè yon ti kòmantè antanke, bon, pa antanke le jounalis, men antanke Duguay Dumont, e m panse ke tout moun ta gen dwa pou yo gen relasyon, menm jan Ayiti ta gen dwa pou gen relasyon avèk Larisi, e Kiba, menm jan Kiba gen relasyon avèk Larisi, plizyè lòt peyi gen relasyon avèk Larisi, san pou otan sa pa fwase Ameriken. Ou konprann? Se pa paske m se fanatik Larisi, non, se tou senpleman m panse ke, piske w ap viv nan yon peyi ki endepandan, peyi w se peyi w li ye, ebyen, ou ta sipoze gen dwa pou gen relasyon avèk kèlkeswa kote ou chwazi pou gen relasyon. Alò, se opinyon m. Men, malerezman, se pa konsa li ye, paske Etazini, gouvènman Etazini an, toujou ap voye pye lè mesye sa yo ap deplase pou gen relasyon diplomatik avèk yon seri de lòt peyi. Aprè vizit Kore a, tankou nou sot di, ebyen prezidan Vladimir Putin te foule teren Hanoi, ki kapital Vyetnam jodi a. E rejim kominis vyetnamyen an, paske se yon rejim kominis, ebyen yo te dewoule tapi wouj, tapi wouj pou Vladimir Putin. Vizit sa pwovoke anpil palab, anpil pale nan Washington, e menm jan 9 mwa aprè prezidan ameriken Joe Biden e alò ke Lakou Penal Entènasyonal, CPI, te emèt yon manda darè, kèlkeswa kote misye met pye l lan, pou yo arete l, men jiskaprezan, lè m di pou yo met arete l lan, se pa Joe Biden non, m ap pale de Vladimir Putin. Nou konnen, e nou konnen ke yo te mete yon manda darè, pou arete misye kèlkeswa yo jwenn li pou yon seri de krim ke li yo konsidere ke l fè. Enben manda darè sa a, men Vyetnam yo kontinye, yo menm sou zafè tradisyonèl yo, diplomat, sa yo rele diplomasi tanbou lan, se eksplikasyon yo bay, les drapeaux russes cousus pour l'occasion, les décorations florales autour de statue de Lénine à Hanoï et Meritocrace, ces poupées russes vendues dans les kiosques de la capitale pou yo selebre amitye yo ant Vyetnam e Larisi. Ebyen, sa irite vrèman Washington. N ap pral ba w yon dènye enfòmasyon, enfòmasyon entènasyonal. Jis pasyante yon segonn. Dènyè enfòmasyon pou nou met fen ak jounal Dayiti ak mond lan. Tankou nou konnen, non mwen se Duguay Dumont. Ebyen sèt fwa si se Kore di Sid. Peyi Kore di Sid pral rekonsidere sa yo rele bay zam dirèkteman a Ikrèn. Kore di Sid, se yo di se yon politik ki entèdi l founi dirèkteman dè zam a Ikrèn, a deklare jedi 20 jen yon konseye prezidan sid koreyen an, se sa misye deklare aprè siyati yon akò de defans ant Kore di Nò e Larisi mèkredi ki sot pase la a. Il sanm ke il sanm ke akò sa a di ke yo pa ta sipoze bay zam dirèkteman a Ikrèn. Nou n ap li pati fransè a pou ou. Li di w, nous prévoyons de reconsidérer la question de la fourniture d'armes à Ukraine. Se sa, jodi an, yo deklare bay laprès, Yoon Suk Yeol, Chang Ho, Chang Ho Jin, ki fè pati de konseye Konsèy Sekiritè Nasyonal nan Kore di Sid. Jiskaprezan e pandan long ane, Seoul aplike yon politik ki pèmèt li entèdi pou vann zam nan zòn konfli aktif yo, ke li akwoche jiska, li te kenbe sa jiska jodi an la, malgre demand Washington e Kyiv de la rekonsidere. Donk, Ikrèn ka pèdi de twa ti zam, paske y ap rekonsidere akò sa a yon fason, m pa konnen, pou met baton nan wou, nan wou Ikrèn. Non, yo pa ka met baton nan wou Ikrèn, paske m pa kwè ke Kore di Sid an favè de Nò, Kore di Nò, e an favè de la Risi tou ki anvayi, ki anvayi Ikrèn nan. De tout fason, se konsa sa ye, e fòk nou di w ke, ebyen, tankou nou toujou di nan fen, nan fen pwogram nou, nan fen jounal sa a, e batay toujou ap kontinye, moun toujou ap mouri nan Gaza, E moun toujou ap anprizone nan Palestin, batay kont Hamas ap fèt, men lè w di kont Hamas lan, e gen anpil sa yo rele, e dega kolateral ki fèt, Men gen de lè tou, laplipa di tan, swivan enfòmasyon ke n ap swiv nan Al Jazeera, menm sou CNN, il semble que se indiscriminately, san prete atansyon, ke y ap bonbade Gaza e ke anpil timoun ap mouri chak jou. Granmoun ki envalid, ki pa ka fè yon seri de bagay ap mouri. E lopital, kout bonm ap tonbe sou lopital yo tou, anpil moun ap mouri. Dega kontinye ap fèt nan Gaza. Èske pral gon cessez-le-feu? L'avenir dira le reste, paske se pa yon cessez-le-feu tanporè ki ta sipoze genyen. Si gen cessez-le-feu, fòk te ta yon cessez-le-feu an pèmanans, kote ke sitwayen ki nan Gaza yo ka reprann gou a lavi, e sitwayen Palestin yo, West Bank lan ke yo okipe a, Izrayèl yo okipe a, kote yo menm tou, yo te ka kontinye lavi yo, epi fè sa yo rele yon rezolisyon kote ke gen 2 eta nan zòn nan, yon eta palestinyen avèk yon eta izrayelyen. Pa gen youn ki santi yo granmoun pase lòt, e ka okipe lòt, ka pase lòd, e sa yo rele yon dezyèm klas sitwayen, e paske il semble que se konsa sa ye depi kèk tan an Palestin. Yo konsidere, les occupants konsidere Palestinyen yo kòm dezyèm klas, sitwayen de dezyèm klas. Sa vle di yo pa moun tankou tout moun. Se sa nan peyi, nan lemond. Answit, Larisi toujou ap bonbade Ikrèn. Men, m ap mande èske se pa yon stalemate ki genyen, tankou nou t ap pale de chess yè. E paske, hey, lagè sa a, paske Larisi te di se trap de, pa menm 2 semèn yo t ap pran Ikrèn. Men nou depase 2 zan wi la. Ou konprann? Anplis, Oksidan deside ke y ap kite Ikrèn itilize zam yo pou yo kontrekare sa k ap pase nan fwontyè Ikrèn avèk Larisi. Donk, nou la n ap swiv, pandan nou la n ap swiv, nou ta swete sa pa abouti a yon bagay ki pi mal, kote ke se pa yon twazyèm gè mondyal ki vin genyen, paske nou pa wè kote nou ye non la. Nou pa wè kote nou ye ditou. Paske, m ka fini avèk sa. Petèt, m ka leve demen, m pa wè m. M ka leve demen, m wè m pa egziste. Donk, gen moun ki ka di, a Duguay, sa w ap di la, bon, kijan ou ka leve demen ou pa wè w la? Donk, sa vle di si w pa la, ou pa la, ou pa pral pa wè w. De tout fason, m panse ke, m ta swete ke m pa leve demen, mwen pa wè m. Se sa, se sou nòt sa, medam, mesye, n ap kanpe avèk Jounal d'Ayiti ak Mond lan. Nou dire apeprè 33 minit 59 segond ou davantaj. E nou panse ke demen n ap ba w randevou demen nan yon lè konsa, ou yon ti jan pi bonè oubyen yon ti jan pi ta, paske m pa gen yon lè egzat, men si nou ale sou Facebook, n ap jwenn Jounal d'Ayiti ak Mond lan, e m pral pibliye l tou sou TikTok. Donk, se te yon plezi pou nou genyen w jodi a. Pòte nou byen, a demen.